Mesdames et messieurs, bonjour, nou vrèman kontan pou nou antre lakay ou. Jounen madi, madi 23 me 2023, se avèk yon gran plezi pou nou antre lakay ou avèk prezantatè pa w la, Guerrier Jude Nelson, surnommé Micro des Ondes, nan pi gwo jounal peyi an, se jounal Léogâne à la une. Nou prale nan sa ki ap domine aktyalite an, ke nou pral pale de 3 bandi ki pran operasyon Bwa Kale an nan vil Kap-Ayisyen. Kote ke popilasyon Fò Jak Vètyè ki deside pa mete nan menm zòn ak bandi sangwen yo pou pa anpwazone, pase anba mouvman Bwa Kale an, 3 prezime kriminèl yo, pami yo gen prensipal chèf gang Fò Jak la ak lòt pitit ankò, ak lòt akolit li yo. Popilasyon an voye yon pinga bay tout bandi ki gen entansyon pou al kache tèt yo nan gran nò peyi a, se bwa kale yo reve nan tèt yo. Kote yo fè konnen sa se twòkèt lan chay la dèyè. E nou ap pale de peyizan k ap viv nan twazyèm seksyon Deranj ap mande sekou kont vòlè ki achte seksyon an. Se nan Senlwidinò kote popilasyon twazyèm seksyon Deranj lan pa sispann mande otorite yo ede yo jwenn yon solisyon ak chevalye de nwi yo ki pa vle kite yo gen okenn zannimo nan savann. Selon ti peyizan yo, bandi malfwa vòlò pou yo kabrit, bourik, bèf, kochon viv nan jaden se pi rèd. Yo konstate se mache piblik Rivyè Deba k ap fonksyone depi 4 è nan maten ki lakoz y ap charye tout byen pou yo al vann ak revandè al fè jou. Nan sans sa, popilasyon an mande responsab yo sòti an Azèk rive an prezidan bloke tout moun pou pran plezi pou fè mache lannwit nan komin nan. Men malerezman ke n ap di w peyi sa a tou li menm se yon peyi ki pa gen prezidan. N ap di w soti depi nan Azèk jiska mentnan n ap pale de Azèk, èske gen Azèk, gen sètèn zòn ou tande ke pale de manm Azèk. E se lapopilasyon an swa ki pou mete men l nan dosye an. E nou pral pale de direktè lekòl Maurice David nan Vyalè, premyè seksyon Tigwav, Martis Régis, li menm mande anseyan grevis yo pou yo fè yon trèv. Kote direktè lekòl nasyonal Maurice David lan nan Vyalè, premye seksyon kominal Tigwav, Martinez Régis, nan antrevi li akòde ak laprès lendi 22 me 2023 a, mande anseyan grevis yo pou fè yon trèv yon fason pou bay elèv yo yon bon yon chans pou boukle ane lekòl la. Direktè lekòl nasyonal Maurice David la Martinez Régis deklare sa anseyan yo ap reklame a bon ap bon pou li tou. Li p ap kanpe anfas yo men sepandan fòk yo akòde yon trèv ak elèv yo, yon fason pou yo pa pèdi ane lekòl la. Pou anseyan Régis, lekòl pa t louvri nan mwa septanm, jan minis edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl lan Nesmy Manigat te anonse akòz de pwoblèm ensekirite ak rate gaz ki te genyen nan peyi an. Toutfwa, direktè lekòl nasyonal Maurice David la Martinez Régis Maurice David ankouraje minis edikasyon an Nesmy Manigat pran tout tan chita pale ak anseyan nan tout peyi a yon fason pou rive jwenn yon solisyon negosye pou debloke sitiyasyon peyi a. E nou prale kote ke nou pral di w Mèt André Jeune li menm ki denonse konpòtman revandè yo nan site Kapwa Lamò a. Epi plede an favè fiksasyon pri machandiz yo. Dola ameriken an ap pase desann pwodui premye nesesite yo an kanale monte, se konsa Mèt André Jeune, yon sitwayen angaje nan vil Pòdepè te ap pale nan yon entèvyou li akòde ak korespondan jounal an liy Sur Info jounen ayè lendi 22 me 2023 a. Sitwayen angaje André Jeune k ap viv nan antre mache Fèvil, Pòdepè denonse konplo y ap fè pou retire dola ameriken an nan men ti malere alòske pri pwodui premye nesesite yo pa janm desann. Pou André Jeune, dola a desann plat a 28.5 alòske sak diri an rete 505 mil goud e sak farin nan rete 5 mil goud galon lwil tèt nèg San konte pri divès lòt pwodui ki kontinye ap grenpe mòn. Pou plede an favè yon amelyorasyon, André Jeune mande ak Direksyon depatmantal afè sosyal branch Nòdwès nan tèt kole ak pakè Pòdepè a fè yon entèvansyon nan mache a ak nan depo yo, yon mannyè pou amelyore pri pwodui premye nesesite yo. Nou prale ke nou pral di w mouvman peyizan Papay plede an favè agwoekoloji nan okazyon jounen entènasyonal byodivèsite an. Agwoekoloji peyizan yo se sèl mwayen pou n pwoteje byodivèsite an. Nan depatman Ench, yon nòt ki rann piblik sou kont Facebook ofisyèl mouvman peyizan Papay jounen ayè lendi 22 me 2023 nan okazyon jounen entènasyonal byodivèsite, manm k ap jere direksyon mouvman sila plede an favè metòd ak agwoekoloji peyizan yo paske pou yo menm se sèl mwayen pou byen altènatif ki kapab ede pèp ayisyen an pwoteje anviwònman an epi pwodui pi bon manje. Itilize kaka bèt yo, feyaj pyebwa, konpòs ak fimye se plizyè eleman ki kapab ede nou batay kont agwoekoloji an. Pou yo menm, yon metòd agwoekoloji kapab sove tè a, tè yo pou bay plis manje pyebwa, zannimo k ap viv sou tè a ak anba dlo, san konte kretyen vivan sou tè a. Plede an favè yon lòt fòm agrikilti k ap kenbe anviwònman yo plis dyanm, mouvman Papay peyizan yo mande ak Leta ayisyen sispann pyetine sistèm agrikòl lan, pito l ba l plis jarèt konsa peyizan yo kapab fè plis manje. E nou prale pou n di ke gwo lapli k ap tonbe sou komin Tigwav dènye jou sa yo lage gwo kè sote lakay popilasyon an. Tigwav, Ayiti, popilasyon tigwavyèn nan li menm genyen yon gwo kè kase fas ak gwo lapli k ap tonbe sou komin nan. Tigwav dènye jou sa yo, sitou pou sila yo abite bò ravin yo. Sitwayen yo di chak fwa yo wè tan mare tèt mòn yo y ap dòmi yon je louvri, yon je fèmen. Yo pè pou rivyè yo pa anvayi pandan lannwit. Abitan yo ki pa mete dlo nan bouch yo pou kritike responsab yo nan pouvwa defakto lokal ak santral yo ki di pa fè anyen pou kire plizyè rivyè ki abitye fè gwo dega nan vil la pami kèk ladan yo rivyè Kayiman, rivyè Ladig, rivyè Dlo Pitit, rivyè Koutis, rivyè Chanbann, Ti Ginen, Pwovens elatriye. Yon fason pou evite plis moun viktim anba inondasyon, li bon pou nou men pou nou fè w konnen nan moman n ap pale a, lapli tonbe san rete, li menm pwovoke inondasyon daprè konsta medya an liy Sur Info. N ap raple tou piti, pi piti 3 moun deja pèdi lavi yo pami 2 timoun nan kad inondasyon ki fèt wikenn samdi pase a nan mache Vyalè premye seksyon kominal Tigwav lan. Nou ap di w ke lapolis li menm pèdi ayè swa yon traktè nan Vilaj de Dye kote ke bandi yo ensandye l e yo boule traktè sa. Kote manm gang Vilaj de Dye yo, ayè lendi 22 me an, alèd de yon koktay molotov, yon traktè ki te apatyen ansanm avèk PNH lan nan kad operasyon polisye yo t ap mennen, sivil ame yo komèt ak sa a pandan ke ajan polis nasyonal yo menm yo t ap demoli mezon ki te nan fyèf gang 5 segonn. Erezman pou polisye ki t ap pilote anjen lou an te gentan sove tèt li. N ap di Ayiti kote ke jistis lan 2 nouvo desè deja nan prizon sivil de Senmak lan, kote 2 moun sa yo ki mouri nan prizon sivil Senmak lan, yon fi avèk yon gason selon rapò sèvis denfimri prizon an kote achemine komisè AI an, Mèt Venson François. Ka desè sa yo anrejistre dènye jou sa yo, kote laplipa ladan yo pwoblèm sante ak malnitrisyon efè sa yo ki konstate kote grèv yo obsève pakè yo avèk grefye yo, odyans. pa gen odyans pou ke pèp lan, kote popilasyon an ki nan prizon sivil lan, eksplike chèf pousuit lan, penal lan, kote ke Mèt Venson li menm li konstate ke resaman apre premye rapò ke founi yo te bay, sèvis enfimri an te bay, kounye te genyen 4 nan mwens ke yon semèn, 4 prizonye te mouri nan sant prizon an, kote koz pwoblèm sante ak malnitrisyon. Aktyèlman ke prizon sivil lan, daprè Mèt Venson, ke te kapab resevwa 100 moun, e kounya aktyèlman li pase plis ke 600 moun ki nan prizon an, 600 prizonye ki nan prizon. Majorite ladan yo se an detansyon prevantiv pwolonje. Kounya n ap di w ke nou prale nan baz Gran Grif, kote yon endividi nan baz Gran Grif tiye popilasyon an, mete dife sou li, e konsa yo pran nan Bwa Kale. Youn nan manm baz Gran Grif yo, kote nan gang Savyen, kote premye seksyon kominal Peti Rivyè Latibonit, li te arete pa fòs de lòd yo, kote polis nasyonal lan li menm t ap mennen yon operasyon, kote yo te fistre e yo te revòlte kont egzasyon kote gang sa yo li menm t ap sou lawoulèt de Luckson Elan, li menm ki se manm popilasyon sivil lan ki te anpare endividi an kote yo te rache l avèk kout manchèt e mete dife sou li sou kadav lan. Dans le cadre de mobilisation yo rele Bwa Kale a. E ak sa li menm fèt nan Kafou Pèy nan aprè midi lendi 22 me 2023. Nan kote menm kan a sa yo hors de la loi, yo te anvayi wout nasyonal nimewo 1 an e t ap echanje kout zam avèk lapolis kote ke te gen plizyè blese e plizyè te arete pami yo. E ganye baz. Yo te ap tante pou repran baz yo. Kote manm popilasyon li menm sivil lan ki te akonpanye, ki te nan paraj lan, kote te avèk fòs de lòd yo, kote ke lapolis arive mete men sou kèlke e li menm li pase de lavi a trepa. Pou lenstan sitiyasyon sa li menm li von ti kalm kote ke malfra yo te repouse chemen an kote ke polisye yo avèk sipò popilasyon yo menm yo te mete fas avèk evantyèl retou sa kote gang ame sa yo ki t ap simen laterè nan mitan popilasyon la vallée de l'Artibonite lan. E n ap pale de tout pwoblèm ki kapab egziste anndan peyi sa, kote ke maten an, 2 prezime bandi stope nan Petyonvil. E n ap vini pou plis detay pa lòt ke zanmi w, Judenelson Guerrier, surnommé Micro des Ondes ki te la ansanm avèk nou nan jounal Léogâne à la une pou fè n viv tout sa k ap pase anndan peyi an ke nou menm nou la kote ke n ap di w nou gen yon peyi, yon peyi ki degrenn goch, yon peyi ki ap mal fonksyone ke nou menm Ayisyen an nou mete tèt nou ansanm. Pandan ke n ap pale de mouvman Bwa Kale, an nou menm mete tèt nou ansanm pou n gade kòman nou kapab retire Ayiti nan sa li an, ke nou menm nou ann pran mouvman Bwa Kale a kòm yon dezyèm endepandans pou nou menm, paske jounen jodi an, kote gang sa yo ki ap teyorize popilasyon an, se ne pa pouvwa, se pa ke pran bandi yo sèlman, ann pase men pou n pran nèg ki a vès yo, paske se nèg ki a vès yo jounen jodi an ki mete nèg ki ak zam yo nan mitan lari an, paske nèg ki ak zam yo pa t ap gen mwayen pou achte jan de materyèl sa yo. E Lèzetazini ki li menm ki se youn nan konplisite ki genyen nan sa ke y ap pase ann Ayiti la, menm ke a chak moman ke y ap mande ke pou èd Loni vini ann Ayiti, men se pawòl ke nou menm nan popilasyon an ann asime nou de responsabilite nou etanke sitwayen, etanke sitwayèn pou n mete men nou nan pat lan pou n retire Ayiti nan sa li ye. E nou di w ke pase bòn joune sou Medya Anliy sou Enfo e rete tann nou a demen si Dye ve pou yon lòt jounal ankò. Zanmi w Guerrier Jude Nelson surnommé Micro des Ondes.